Byenvini nan 40 jou konsekrasyon avèk Pastè Max Désir, kote nou pral li Labib pandan 40 jou, de lendi jiska samdi, kòmanse 15 fevriye rive dimanch Pak 31 mas. Si w chwazi pou ale nan vwayaj sa avèk nou, w ap gen pou chwazi pou evite omwen yon bagay ki satisfè kò w pou konsantre sou nouri lespri w. Ann li Bib la. Jou 19, Lik chapit 19, vèsè 20 a 23. Yon lòt vini, li di, Mon wa, men pyès lò w la. Mwen te sere l nan yon mouchwa. Mwen te pè ou, paske w se yon nonm ki di. Ou pran sa ki pa pou ou, ou rekòlte sa ou pa simen. Wa a reponn, Gade jan ou s on move domestik! M ap jije ou ak pawòl ki sot nan bouch ou. Ou te konnen m se yon nonm ki di, Mwen pran sa ki pa pou mwen, mwen rekòlte sa m pa simen. Poukisa ou pa t mete lajan m nan labank? Lè m ta tounen, mwen ta wete l ak yon enterè. 1, Pa kache sa ou ka envesti. 2, Envesti nan sa ou vle miltipliye. 3, Rekonpans demen an baze sou envestisman jodi a. Mèsi paske w pran tan pou anrichi fondasyon biblik ou nan Pwovèb 4 vèsè 7. Chache gen konesans se premye bagay yon nonm lespri dwe fè. Nenpòt kisa ou ka genyen, bay li pou w vin gen konprann. Jiska pwochèn fwa, mwen se Pastè Max Désir.